Oi mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Sandy PTR la. Donk, nan videyo jodi a, nou ap pale de charyo pou bebe ak velo bebe. Donk, nou deja konnen se de bagay diferan, charyo avèk velo bebe. Ke ou gen machin, ke ou pa gen machin, w ap toujou bezwen yon charyo oubyen yon velo bebe, oubyen toulede menm jan ak mwen menm ki itilize toulede. Donk, nou pral wè diferans ak enpòtans ki genyen antre de bagay sa yo. E pou kòmanse, diferans ki genyen ant charyo a avèk velo baby an, charyo a li menm ou ka kòmanse itilize charyo a depi menm kon bebe a fèt. E alòske velo baby an li menm ou ka kòmanse itilize l lè timoun nan chita pou kont li. Se pa lè yo kenbe l pou l chita, men se lè li chita pou kont li, apati de la ou ka kòmanse itilize velo bebi. E enpòtans ki genyen antre de bagay sa yo, charyo ak velo bebi an, enpòtans charyo a li menm, ou ka itilize l nan lari, ou ka itilize l lakay ou, ou ka itilize l sou fòm kabann, ou ka itilize l sou fòm chèz pou timoun nan manje. Ok, lè w nan lari an, li gen yon espas la, jan nou ka remake videyo a, li gen yon espas la kote ke nan lans lan, nan manch w ap kondi l lan, ou ka mete yon valiz, e li gen yon espas anba kote ke ou ka mete yon lòt valiz. Kidonk, si w ap sòti avèk charyo a, si ou vle, ou ka sòti avèk de valiz, se trè konfòtab. Enpòtans velo bebi an, ou ka sòti avè l, ou ka itilize l lakay ou, men se si ou gen yon gran galri, ou gen yon gran lakou, oubyen si w ap sòti, si w ap sòti avè l, se pou w ka mezire tan, si w p ap fè yon pakou ki long, ou ka sòti avè l. Men si w pa ka mezire kantite tan w ap fè nan lari an, ou pa ka sòti avèk yon velo bebi, paske si timoun nan dòmi, li p ap ka kouche. Charyo a, ou ka itilize li plizyè fason, e velo bebi an li menm, ou pa ka itilize l tout fason sa yo. Donk, si ou vle, ou ka fè tout yon jounen nan lari avèk yon timoun nan yon charyo, men velo bebi an, ou pa ka. Tou senpleman paske charyo a li menm, timoun nan ka chita, li ka kouche, si toutfwa l ta dòmi, li ka dòmi, e ou ka pote valiz, de twa valiz nan avèk charyo a, men velo bebi an, timoun nan pa ka kouche, li ka sèlman rete chita e ou pa ka pote valiz nan avèk, ou ka sèlman pote valiz ou nan do oubyen nan bra ou, men nan velo bebi a, ou p ap ka pote valiz ladan. Se enpòtans sa ki genyen antre de bagay sa yo. E mwen pa t ap konseye yon moun, si ou pa konn ki kantite tan ou pral fè nan lari an, pou w sòti avèk yon velo bebi. Mwen t ap pi konseye w sòti avèk yon charyo si toutfwa timoun nan ta dòmi, pou l santi l trè konfòtab. E kesyon ki genyen anvan videyo sa fini, kisa ou ta dwe achte anvan? Charyo a oubyen velo bebi? N ap sèlman kite kesyon sa pou ou menm bay repons lan anba videyo sa. La nou kanpe avèk videyo a pou jodi a. Si w renmen videyo a, bay yon like e kite yon kòmantè pou nou anba videyo sa. E youn nan fason ou kapab ede nou, se lè ou pataje videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao!